Kilè li sòti? Wi, sòti m ta pral sòti. M ta pral dèyè fanm. Men depi maten li sòti lakay matant li, li pa janm rantre. Bon, ti tèt zen mwen ba ou la. E vre pitit, enben, ou tou konnen depi e pou tèt zen. Apre m al dèyè fanm li, an antre pitit. Pati, n ap chita sou galeri an la, pou ban m ti tèt zen an pitit. Zani, kòman w ye? Patou, kòman w ye? Depi byen kèk jou, ou pa janm rele m nan telefòn, ni w pa vin wè m. Sa k pase menm? Ou pa zanmi m ankò? Zani, kòman sa m pa zanmi w ankò? Telefòn mwen gen pwoblèm, epi vin lakay ou a, m te wè l yon ti jan difisil. Se pa m vin lakay ou jodi a, Diani. Rezon ki fè ou mal pou wè m kounye a, se paske m gen yon moun nan kay la ansanm avè m. O, Patou, konsa w fèt, ou pran yon moun met lakay ou san w pa di m? Non, bagay la pa bon konsa non. Si se te lontan ou t ap gentan di m sa avan w pran moun. O, Diani, e pa fòt mwen non. Rezon ki fè m pa t gentan di w sa, nan pozisyon m te wè demwazèl la, m te tou pran l depi menm jou a. Se sa k fè m pa t gentan mete w okouran de sa. Bon, m vin lakay ou la e plis pou sa pou m te ka di w. Timoun nou fè twòp bri! Antouka, Patou, ou pa gen zanmi ankò. Si se te lontan, ou t ap gentan vin di m sa. Bon, Dialie, e pa paske pa gen zanmi ankò. M gentan di w sa, nan pozisyon m te wè demwazèl la, depi menm jou a m pran l. Bon, telefòn, sou telefòn pou m ta di w sa, telefòn mwen gen pwoblèm. Se sa k fè m pa t gentan di w sa. M panse a sa anpil. M gentan konnen sa w ta pral di m. E w gen rezon, si m te nan plas ou, m te ka di pi mal toujou. Eseye konprann mwen, padone m, sa p ap rive yon lòt fwa. Enben oke, Patou. M padone w. M ta swete ke w pa refè sa ankò. Ou konnen peyi an pa bon, m pa ta renmen ke w ap pran nenpòt moun nan lari pou yo met lakay ou non. Ah, Gaby, bon. M p ap fè sa ankò, men nan pozisyon demwazèl sa te ye a, m pa kwè l yon move moun pase sa. M ta byen renmen rekonèt demwazèl la wi. Nan semèn nan m panse ke m pral lakay pou m ka rekonèt li. Dialie, si e pou mwen ou te mèt ann ale kounye a, ou konnen, kay mwen se pou ou. M p ap ka ale kounye a non Patou, paske dèyè son nèg m prale. M ap gen tan al rekonèt li, m gen pou m pase wè w nan semèn nan. Ebyen, pa gen pwoblèm non Dialie. Dialie, depi ou wè Sonley vini, Dachely la, fò ta pran bòn, paske Dachely ap lave vè cho, men ou pa ka lage tout travay nan kay la sou kont Dachely non, fò ta pran bòn. M panse sou sa, Patou, men m poko kapab fè sa. M gen pou m fè sa trè byen. Ebyen dakò, men si m ta jwenn yon moun, m mèt fè rechèch la pou ou? Wi, li t ap bon pou mwen anpil. Ebyen dakò. Dakò cheri. Ti m gen lakay la, yon timoun, lè l leve, li prale, li lave vèso, li lave chèz yo menm. A! M p ap ba w manti, anvan pou l soti lakay mwen an, se difisil. Kòm li fèk vin nan kay lan, l ap ba w gou, ou konnen e konsa. Sa w di a, li ka yon verite wi, paske ou konnen lè w fèk rive yon kote, ou toujou moutre w, w ap fè dat, w ap. Antouka, m ap swiv li pou m wè. Enben, oke. Ebyen, m pa rete non, Dialie. Enben, n ap tou sòti ansanm paske m ta pral dèyè Sonley e ou te fè m ret la toujou. Enben, dakò. Ebyen pa gen pwoblèm, m jis bezwen konnen kilè timoun vwazin yo ap nan lari. Bon, tout bagay gentan nan men m, dosye yo gentan nan men m deja. Depi yo nan lari sèlman m ap fè w konnen. M ap jis mete w sou pye w. Ebyen dakò, m ka ale, m ap tcheke w nan baz ou. Ebyen oke, ou mèt ale wi, w a tcheke m nan baz la. Ebyen dakò. Ebyen oke. Kounye a la m wè mesye sou tenten yo kanpe. Kounye a la m gen yon fanm vanyan nan men m. Bon, tout bagay ap regle. Oh! Apa m pa janm wè Sara vre. M al kote l te konn chita a, m pa janm wè l. Piga e kidnape yo kidnape tifi a non. Epi m kwaze ansanm avèk kouzen l lan. Kouzen l lan siman l ka pase kote a tou l pa jwenn li. Oubyen tou, kouzen l lan gen dwa jwenn li, l konn sa l pa di l. Antouka, m ap toujou wè si m ka wè l toujou. Antouka, m ap swiv toujou. M ap toujou pase kote l te konn chita a, epi petèt Li ka fè yon sòti, m kwè lè m pase m te dwa jwenn li chita. Bonsoir. Bonsoir. Madam, vin pale w silvouplè. Gen mwen wi. Ka ban m 2 minit silvouplè? Pa gen pwoblèm non. Madam, yon ti pwoblèm mwen gen. M pa konn kòman w ka ede m. Ki pwoblèm ou genyen demwazèl? Mwen kay yon matant mwen, m pa santi m alèz. L ap maltrete m, li p ap byen viv ansanm avè m. Anplis, li mete m deyò, m pa wè kisa pou m fè, e nan lari m ap mache, m pa gen kote pou m dòmi. Bon, m pa konn kòman w ka ede m, paske m pa santi m byen ditou, ditou. Men se mizè m ap pase nan lari, m pa santi m kapab. Ok demwazèl, ou pale m konprann ou. Men, ou di m pou m ede w, mwen prè pou m ede w. Travay m ap mande pou ou a, m pa konn si w ap renmen l. Bon, nenpòt travay ou genyen an, m ap fè l. Paske e nan lari a m bezwen sòti. E nan mizè m ye, m santi m pa alèz. Kèlkeswa travay ou genyen an, ou kab fè l. Ebyen demwazèl, ou pa gen telefòn? Mwen gen telefòn wi, men l pa sou mwen. Ebyen, met nimewo la sou sa, m ap rele w. Pa gen pwoblèm. Men kijan non w rele demwazèl? Non pa m se Roskerline. Roskerline, ebyen dakò. Ebyen ok, m ap rele w. Mezanmi, jan m wè ti demwazèl sa ye la, li sanble avèk moun ki nan mizè, li yon gè alonj li, se antouka, m ap rele li pou m ba l travay. Bon, oh mon Dieu, mwen renmen vrèman saj anpil. Mwen ki rele l li vin kote m li pa meprize mwen. Bon, si li ta jwenn travay la pou mwen, m santi m alèz anpil. M ap priye Bondye, li ba m travay la, pou m ka rete Bonswa demwazèl. Bonswa madam. M ka fè ti chita bò kote w la demwazèl? Pa gen pwoblèm. Mèsi. Demwazèl, sa fè lontan m ap pale w de Bondye. Ou pa ta renmen asepte l jodi a? Tankou w menm. Se yon kòlkòl ou ye? Oubyen se yon grenn mòpyon? Mezanmi, gad yon malonèt m pran. Kòm se pou Bondye, m ap toujou pran malonèt la. Nenpòt sa yo fè m, m ap asepte. Antouka, m p ap kite nonm sa pèdi non. Fò m rachte l pote bay Bondye, paske Bondye ap tann li. Dam sa li menm, m pa konn si se pou mwen Bondye te voye l non. Dam nan tounen yon mòpyon nan bouda m. Tout kote m fè l nan bouda m, premye moun m wè ki sou moun konsa, sa vle di pou Jezi l sanwont konsa, e mwen se li.